gwoup gang ki baze la, yo konnen gwoup sa a la depi plizyè semèn, nèg yo ap bay lapolis defi. Udmo Gonayiv ap goumen avèk yo chak jou, men nèg yo la, nèg yo fann nan mitan popilasyon an, pa gen pyès enfòmasyon ki bay, bon, byen ke genyen enfòmasyon ki di ke lapolis, ta gen moun ki nan lapolis ki fè pati de gang nan, men mesye sa yo pa ka fè tout tan, moun, mesye sa yo pa ka fè tout tan la, nan espas kote yo ye la, si popilasyon an pa t vle, oubyen si popilasyon an pa twouve l nan sitiyasyon pou l pa ka denonse yo. Non men dèfwa kounye a, ou gen enpresyon sitwayen yo genlè plis anvi fè konfyans a nèg ki gen zam bò kote yo a ke a otorite yo. Ou wè? Donk gen kote pou ale la, depi w, avan menm ou rive, bandi yo ap gentan konnen, paske l ap jwenn de moun nan mitan popilasyon an ki mete yo okouran, oubyen yo mete toutè, oubyen de moun ki pè, ki bezwen favè yo tou, k ap enfòme yo ke lapolis ap rive sou yo. E konsènan sitiyasyon lopital jeneral la kote matènite an li fèmen depi ayè, donk nenpòt moun ki ta genyen, yon fanm ansent ki ta genyen ijans la, donk wout lan se pa lopital jeneral li ye, e se yon sitiyasyon ki kapab agrave, piske gen de lòt sèvis nan lopital la ki, gen de lòt sèvis nan lopital la yo menm tou ki kapab swiv mouvman e rezidan lopital matènite yo, e rezidan sèvis matènite nan lopital jeneral la. Men sa yon rezidan ekri nou, an atandan yo an mezi pou fè yon deklarasyon fòmèl sou sa k pase a. Yo di se te 30 desanm vè 2 zè nan maten, yon gwoup nèg, 10 anviwon, ke pyès nan nou pa t rekonèt, te penetre anndan sal akouchman matènite a kote yo t ap fè ekip gad la menas swa pou tire yo oubyen kidnape yo akoz matènite a pa t an mezi pou te opere yon pwòch yo. Pwoblèm ki te fè ekip gad la pa t ka opere pwòch bandi yo se akoz yonn nan materyèl ke nou itilize pou malad yo, anestezi an, te fini nan mitan lannwit lan e yo di ke se de la sa sa kòmanse epi 2 jou aprè, donk sa pase le 30 epi le 2 yo pral retounen ankò lè yo rantre nan sèvis ijans lan, yo vòlè telefòn, yo pran yon pakèt materyèl, donk y ale avèk yo. Donk premye sa k rive a, endividi ansanm ap sikile nan lari premye sa k rive a, premye. Non, non, non sèlman sikile an, men aprè aksyon an, malgre alèt, y ap ale lakay yo, yo rantre nan baz yo. Y ap rantre nan baz yo kòrèkteman. Alò, imajine w 17 nèg sa yo pral avèk zam la, yo di yo bezwen envite jounal la maten an. E ba yo pale wi. Non, non, enben kiyès w ap rele? Kiyès w ap rele? Ou pral rele pou yo? Ba yo mikwo. Non, men lè nou, lè, mete nou anfas reyalite a. 17 nèg avèk gwo zam monte, yo pouse 2 mesye yo k devan la, yo wè ti pòt la, m di mesye toujou fè yon ti fèmen li, y annik bourade yo, yo pouse yo, epi yo antre. Yo di jodi a, Nou se envite jounal la. Radyo pa bay moun pale. Radyo sa a gèlè pa vle bay gwoup pa yo a pale, yo vini pou yo pale. Epi yo di w y ap fè 30 minit avè w, sa w ap fè? Sa w t ap fè? Yo ka poze w, bon, yo ka poze w kesyon koulye a yo menm. Ou wè yo fè entèvyou avè w. Poukisa w pa t janm bay nou pale? Sa w gen avè nou? Sa nou fè w? Ou konprann? Sa vle di ka nou grav pase aksan grav. Pase aksan grav. Donk, m swete otorite yo ap tande edisyon nouvèl sa a maten an. Ann ale nan lopital jeneral la. Donk, men byen avan sa. Epi yo di gon kounye a e nan Lakwa Peris, selon sa zanmi oditè a di m, genlè se sa w t ap chèche a, gon gang PRR nan Lakwa Peris ki nan antre lakay ou nan Gonayiv. Gang sa fèk parèt, yo rele tèt yo kokorat san ras. Yo t ap bay dyab yo manje au vu au su de tout le monde, y compris les paysans te asiste ap gade. Bon, gen moun nan Gonayiv ki se espesyalis nan sekirite, k ap fè de pwopozisyon sou pwoblèm pou rezoud sekirite, men a okenn moman yo pa janm denonse sa k ap pase Gonayiv la. Senatè Youri ba nou yon ti kout fil, tanpri. L ap enpòtan pou nou. N ap tann senatè Youri Latortue. Ok. Nòt pwotestasyon kont kidnaping Doktè Josué Edwidge Bentz ak madanm li Agdalène Bentz, Direksyon Jeneral Ofis Asirans Aksidan Travay, Maladi ak Matènite, OFATMA, kondane ak tout fòs li zak kidnaping ki fèt sou Doktè Josué Edwin Bentz ak madanm li Agdalène S. Bentz, vandredi 31 desanm 2021 pase a devan lopital Sen Franswa de Sal. Direksyon ofis lan eksprime solidarite l ak fanmi Bentz, kòlèg yo ak zanmi yo, an menm tan mande pou otorite polisyè ak jidisyè yo fè yon entèvansyon prese prese pou libere otaj yo sen e sof. Vwala direksyon jeneral OFATMA ki mete yon nòt deyò pou kapab. Gen ijans wi la. Mande liberasyon 2 medsen sa yo bandi kidnape. Limyè sipoze fèt wi la paske nan Akayè yo aprann mwen e se prezidan IRED la, Initiative pour le respect des droits humains, ki ekri mwen, li di swit ak sa ki pase nan lokalite Fon Batiste zòn Madam Sen Jòj yè maten kote anviwon 7 peyizan pèdi lavi yo san konte anpil lòt ki blese anba kout manchèt. E mande pou Radio Caraïbes ta fè limyè otou de kestyon sa a Guerrier. E donk nimewo m ap kominike w nimewo. Wi, n ap rejwenn yo toutalè. Fè limyè otou de masak sa a. E gon lòt sitiyasyon konsa ki rive nan Fon Frèd, onzyèm seksyon komin Kafou kote kazèk la Samuel Sergent li ant lavi e lamò aprè yon sitwayen tchake misye anba kout manchèt. Donk misye te ale fè konsta aprè yon plent yo te depoze, menm sitwayen sa ki te sanble tchake moun ki te vin fè plent la a kout manchèt. Lè misye ale sou lè lye, nèg la tchake l li menm a manchèt. Koulye a, pèp souvren anvayi sitwayen sa a, yo touye l. Ok, donk nou pral gen plis detay toutalè sou sitiyasyon sa ki te trè tandi jiska yè swa nan Fon Frèd, onzyèm seksyon kominal Kafou. Men nou prale Gonayiv, kote 48 èd tan aprè evenman samdi premye janvye a nan vil sa, komisè gouvènman Mèt Sera Gazius anonse li deja mete aksyon piblik an mouvman kont tout moun ki te enplike nan zak sila li kalifye de barbari. Chèf pakè jiridiksyon Gonayiv lan te tou pwofite bay eksplikasyon sou ensidan malere sa ki ta pral debouche sou lanmò yon jèn gason ak 2 lòt blese pa bal, evenman tou ki ta pral fè premye minis lan kouri kite Gonayiv avan lè. Korespondans Dieuveine Gilles. Nou menm nou te fè egzakteman sa nou te dwe fè. Men rive chemen fezan, plan de sekirite nou te genyen an te vin devye nan men nou. Bon, ou konnen an matyè de sekirite se yon yerachi li ye. Toutotan gwo chèf yo la, ou menm ki te la, ou vin diminye sou sa w ta dwe fè. Ou vin diminye tou sou kòmand ou. Eksplikasyon komisè gouvènman Gonayiv la sou dènye evenman yo nan okazyon selebrasyon 218 èm anivèsè endepandans peyi Dayiti, jou ki te samdi premye janvye pase a. Mèt Sera Gazius ki t ap tante fikse responsabilite yo, presize ke l te pran tout dispozisyon bò kote pa li pou asire bon dewoulman aktivite yo. Malerezman, prezans gwo otorite yo nan Leta a ta pral chanje dòn yo, daprè chèf pakè a. Jan nou te fè plan an, nou te fè yon plan de sekirite pou tout bagay byen pase. Malerezman, plan vin devye nan men nou. Ou rive a la dènyè minit, ou vin pa konn ki fè kwa. Prèske ou gade ou wè chak moun, chak VIP ki gen sekirite ap chèche fè bagay pa yo. Sa te vin mete yon kakofoni, sa te vin dezòganize plan an, e depi plan dezòganize, m panse nou genyen, nou t ap jwenn sa nou jwenn nan. Chèf pousuit la kondane ak tout fòs li evenman samdi premye janvye 2022 a. Sera Gazius sèmante ke zak babari sa yo p ap rete san pini. Malerezman nou kondane li e nou di l pa ka rete enpini paske sosyete a pa ka kontinye viv sa. Sa k fèt la non sèlman asasina paske gen yon moun ki mouri men gen yon tantativ dasasina. Si gen moun w ap tire sou yo mentnan pandan mwen menm m te legliz la pandan nou legliz la nou tande bal ap pete deyò a. Gen bal ki rive sou legliz la. Sa vle di netès pa legliz la yo te ka rive sou nou. Paske mwen menm, m te anndan legliz la avèk tout rès moun yo. M panse, kòm chèf de la poursuite pénale, nou pa ka rete endiferan. Menm jou a, aksyon piblik an mouvman. E sesi kont tout moun ki enplike nan ak sa a. Se yon ak de barbari. Samdi premye janvye 2022 sa a, se yon jounen tansyon nan Gonayiv. Se anba lapli kout zam otomatik delegasyon ofisyèl la te kouri kite vil la. Yon sitiyasyon ki ta pral okazyone lanmò yon jenn gason, san konte plizyè blese. Advyèn ke poura. Gen moun ki te pran mikwo, gen moun ki te pale, gen moun ki te di men sa y ap fè. M panse yi rive, m panse moun sa yo fò lajistis kesyone yo. Dieulyvens Jules, Caraïbes FM. Mèsi Dieulyvens Jules. Komisè a pa menm non an komisè a pa ka site. Se sa mwen di w. Se sa mwen di w. Bouda Nini. Bouda Nini. Sa vle di ke gen moun ki te fè deklarasyon. Se pou la galerie, se toujou pou la galerie. Li fè yon diskou pou la galerie. On trompe-l'œil. Trompe-l'œil. Nou kanpe rèd rèd tankou ke koko makak sou YouTube la avèk 14135 viewers epi sou paj Facebook la nan lè lap pale la nou a 12114 14000 plis 12000 donk nap vanse nou se Caraïbes FM jounal sa se jounal tout peyi a tout moun rele l gran boulva mondyal la kèlkeswa kote ou prale a fòk ou pase sou li kanmenm nap vanse. Jounal tout peyi a, nou rejwenn komisè gouvènman Gonayiv la, nou sot tande la pou lòt presizyon, paske la 48 è tan aprè evènman sa, gen aksyon piblik an mouvman ki mete la, aksyon piblik ki an mouvman, wi, kont tout moun ki te enplike nan zak sila. Komisè gouvènman, bonjou, ou avèk nou, donk ou pa t swete. Ann pase ti mesaj sa rapid vit, anvan resevwa komisè gouvènman, pou n di moun ki gen entansyon al Ench, oubyen k ap sot Ench k ap rantre nan Pòtoprens, ebyen otomatikman nou rive devan Pelig, nou p ap ka ni monte, ni desann, wout Ench Pòtoprens lan bloke nan nivo Pelig akòz mòn nan ki, ebyen, degrengole. Desann. Vle di pa gen pye bwa pou kenbe l, wòch yo degrengole, yo de nan nivo Pelig, sa k te anwo ret anwo, sa k anba ret anba. Menm moto pa gen mwayen pou travèse menm menm menm. Wout la bloke, andomaje, gen machin ki andomaje, erezman pa gen pèt an vi imèn nan moman n ap pale la. Men gen moun ki blese selon dènyè enfòmasyon yo. Mèt Gazeus, bonjou, e la nou te vle gen plis presizyon sou aksyon piblik ki mete an mouvman kont otè, otè entelektyèl e sa k rive Gonayiv lan. Donk pou rive jiska maten an, èske manda sa yo gentan ap fè chemen yo, gen moun ki arete, konbyen manda apeprè konsa nou mete dèyè moun ki ta sispèk nan atak ki fèt Gonayiv sou premye minis lan? Bon, nòmalman n ap salye oditè, oditris nou yo. Lè gen fè sa yo ki pase, otomatikman, komisè gouvènman gen pou le devwa mete aksyon piblik an mouvman kont tout moun ki enplike ladan. Lòt bagay n ap di, se pa yon manda de konparisyon yo ye, se pa manda denvitasyon yo ye. Manda damne, se pa bagay ou ka kite ap flannen sou lè rezo sosyo, se pa bagay ou ka flannen pou ap di m gen manda damne dèyè entèl, x, y. Lè sa e mawon di nèg la mawon. Manda damne, lè yo gon manda damne kont ou, se lè y arete w epi yo lonje w manda. Men si m gon manda damne kont ou la, m pataje l sou rezo sosyal yo, enben, se mawon m di w mawon wi. Ou konprann? Ou kwè nèg sa yo, ou kwè nèg sa yo gen maladi mawon an? Yo soufri maladi sa a ou pale a? Maladi mawon. M pa tande. Ou kwè nèg sa yo soufri maladi sa a, maladi mawon an? Moun ki fè zak yo. Gen nèg ki mawon. M pa kwè. Depi nèg la pa ka fè aktivite li nòmal, se nan yon twou li rete, se mawon li mawon. Wi, men te gen flagrans, komisè. Te gen flagrans. E poukisa aksyon tadiv sa yo? Aksyon piblik mete an mouvman. Dosye a fè wout li. Pa bliye, lajistis pa aji sou kapris. Lajistis pa aji sou presyon. Lajistis ap fè wout li. Men e gen de fè. Wi, Les faits sont palpables, monsieur le commissaire. Paske sa k pase a, m panse devan je lemonn, nou lèd. Enben, lajistis pa ka rete de bwa kwaze. Mwen menm, se pa di y ap di m, mwen menm m te la. M te viv tout fè yo, m te anndan, m soti menm lè avèk tout moun. Sa vle di m viv yo. M panse se yon obligasyon pou lajistis fè wout li. Poukisa n ap chèche de midi a 14 è alòske Winter Etienne ki revandike aksyon an avèk twoup li, li toujou nan Raboto? Li nan baz li nan Raboto. Bon, frè, ban m di w. Tout sa w ap fè, fò w planifye l. A bon? Ou la? Ok. Tout sa w ap fè, fò w planifye l. Planifye. Lè w pa planifye l, w ap livre w a lechèk pi rèd. Wi. Fò w planifye tout sa w ap fè. Komisè. M panse gen de gwo desizyon k ap pran. Nan jou k ap vini yo, n ap tande ki desizyon ki pran yo. Komisè Gazius, gen, Komisè Gazius, nan nèg ki te gen zam yo e evantyèlman n ap chèche yo, se de moun lapolis te deja ap chèche e kisa k te anpeche nou arete yo byen avan sa? Bon, ban m di w, se lapolis ki egzekite manda. Ou la? Men mentnan, lè w gen de manda damne, ou remèt li a lapolis, kounye a w ap tann lapolis mennen moun sa yo ba ou. Sa se djòb lapolis ye. Ah non, men te gen denonsyasyon avan. Te gen menas ki te fèt, poukisa lajistis, lapolis pa t aji? Gonayiv. Epi, e sa fè m pale de aksyon tadiv la wi mwen menm. Bon, ban m di nou, mesye. Di nou. Chak jiridiksyon yo gen reyalite pa yo. Pa egzanp, lè w pran Pòtoprens, reyalite Pòtoprens lan, se pa li w ap jwenn nan Okay. Reyalite Okay la, se pa li w ap jwenn Gonayiv. Ou konprann? E pa bliye, enstitisyon nou an, lapolis, li an feblès. Men mentnan, lè w gen jan de ka sa yo, ou gen anpil estrateji pou w fè pou w rive kote w vle rive a. Kòm kisa n ap arete moun sa yo? M pa tande. E kòm kisa n ap arete yo? Non, men gen moun ki mouri. Lè yon, lè nou anndan legliz la, ou tire, bal la frape sou legliz la, n'était-ce pas mi yo ki t ap rive sou nou? Non, kijan w kalifye aksyon sa a kòm komisè gouvènman? Kijan w kalifye zak sa yo? Ki kalifikatif pou zak sa yo? Nòmalman, premye bagay la, gen asasina, genyen tantativ dasasina, genyen, pourvu ke se Leta ki t anndan an, se konplo enteryè kont la sûreté de l'État, etsetera. Ou la? Ok. Ya. Se kalifikasyon sa yo l genyen. Pou nou, atak sa a te prepare, genyen otè entelektyèl e pami moun ki gen manda dèyè yo, nou idantifye de otè entelektyèl tou? Imedyatman nou kòmanse arete yo, epi n ap okouran de tout bagay. Paske gen bagay nou pa ka di la. Lajistis, gen bagay si nou di la, nou tou devwale tout koze nèt. Men ofiyamezi n ap arete yo, n ap konnen. Konbyen nou poko, konbyen nou pran deja la? Depi lè nou mete manda yo? Konbyen nou pran? Bon, nòmalman, lapolis poko mennen youn nan ban m la. Men m asire w, li p ap rete konsa, Radyo Karayib, m panse ofiyamezi n ap avanse, premye moun k ap okouran, n ap mete Radyo Karayib okouran. Kontrèman avèk komisè gouvènman Okay lan, avèk Miragwàn nan, ou menm e tann w ap tann yo mennen ba ou. Ou pa bay lapolis yon ti akonpayman. M pa tande. E m wè nèg komisè gouvènman Okay la li menm ansanm avèk Miragwàn nan, yo menm yo akonpaye lapolis, y al dèyè moun yo bezwen yo. Ou menm menm e chita w chita w ap tann yo mennen pou ou. Bon, mwen menm m pa di w chita, mande Gonayiv pou yo konn si m chita. Ok. Men konnen reyalite yo, chak jiridiksyon yo diferan. E yo, mwen menm m pa chita. Yo aprann nou tou nan revandikasyon nèg Raboto yo, yo te mande pou ranplase w. Bon, w ap toujou jwenn sa. Ou la avèk mwen, e pa sèl mwen yo mande ranplase. W ap jwenn yo mande ranplase tout komisè gouvènman yo. Pa bliye, m pa t kòmanse avèk gouvènman sa. Se jwenn yo vin jwenn mwen. Enben, w ap jwenn gen nèg ki vin nan gouvènman k ap mande tèt komisè yo. Men sa pa etone nou. Èske w la avèk mwen? M panse n ap fon. E si nan pwofondè ankèt ou a, ou vin wè ke otorite ki t ap kouri yo te nan konplisite avèk swadizan kriminèl yo? Nan voye kòb ba yo, etsetera. Bon, monchè, lajistis, li senbolize pa yn fanm aux yeux bandés. Mentnan, depi bann nan pa soti nan je fanm nan, l ap fè travay li a ki de dwa. E si w wè se yon dil ki te mal pase, se yon pawòl ki pa kenbe, se yon pwomès ki pa kenbe. Bon, lajistis pa konn afè dil, se fèk devan l yo li menm li aji sou li. Ok. W ap tande nan enfraksyon m di w la yo pa wè m mete ta gen, èske ta gen dil oubyen pa gen dil. W ap wè m p ap janm repete bagay konsa. Ok. M ap di w egzakteman men ki enfraksyon epi men pou ki enfraksyon n ap pousuiv moun sa yo. E si nan moun w arete yo pou asosyasyon de malfetè epi w wè ke nan pil moun ki t ap kouri yo te nan konplisite ak yo, yo te fè pati de asosyasyon egalman, ki ap reyaksyon w? Lajistis ap aji. Ap aji? Lajistis ap aji. Ok. Yeah. Dakò. Donk ki delè w bay tèt ou la komisè si yo pa mennen ba ou, ou menm pou w met pye w nan dlo pou al chèche paske nèg yo tou pre w la e dèyè do w la yo ye. Bon, gen bagay m pa ka di la. Wi. Paske m panse nou tout te prezan. Ou te mèt di l wi paske nèg sa yo pa gen nan tèt yo pou yo mawon. Nèg sa yo di yo pa nan mawon. E laba yo te ye yo vini. Se yon misyon yo vin akonpli. Tande sa m ap di w. M panse minis jistis la te la. Ah bon? Direktè jeneral polis la te la. PM nan te la. Minis defans lan te la. Komisè gouvènman te la. M panse n ap fè yon konplo pozitif pou nou bay yon repons. Baz mesye sa yo komisè se Raboto, Raboto se yon teren difisil, e nou pa vle di se yon zòn de non dwa, men ki dènye fwa nou te rantre nan Raboto? Lapolis, nou menm ki dènye fwa nou t al arete yon moun nan espas sa a? Non, n antre. Ou konprann? M pa bezwen di w ki dènye fwa, men nan e m p ap di w tou ki jan nou te fè antre. Sa m te wè a la pou yon bò Pòtoprens, yon bò lamè a. Bagay la pa fasil menm nan tout peyi a. Polisye Gonayiv al chèche nèg sa yo. N ap tande m? N ap tande w, n ap tande w komisè. Men pa polisye Gonayiv yo trayi yo a di anpil. M panse jodi a, se efò yo pou ki ankouraje. Paske se vre peyi a difisil, men se efò yo pou konsolide, pou nou pote de repons. Sinon, ou menm ki nan Radyo Karayib la, w ap rive yon lè, bandi ap vin met drapo yo nan Radyo Karayib, y ap di pèsonn pa vin la. M panse se efò pou konsolide, pou n dekouraje moun k ap fè aktivite sa yo, epi pou nou gen repo. Ou panse yon solisyon an aval kapab satisfezan pou Ayiti jodi a? An amon e an aval. Ok, dakò, dakò. An amon e an aval. E an aval. E kòman n pral arete moun? Paske se pa konbat nèg ak zam nan sèlman k ap bay solisyon. Pandan w ap konbat nèg ak zam nan, w ap dekouraje lòt nèg tou ki ta vle swa met zam nan men moun oubyen pran zam. Pandan n ap dekouraje yo, n ap montre yo, n ap ba yo chemen pwofesyonèl. Ou pa pè, komisè? Moun ki pa kapab yo, w ap oryante yo vè sa yo ka fè pou yo kapab viv. M panse sa se nan pli wo nivo de Leta pou yo reflechi pou nou rive la. E an fonksyon de imaj m ap gade la, ke m pa t Gonayiv, men e teknoloji a ban m sa k te pase, ou pa pè? Non, m pa pè. Ok. M p ap janm pè. Si m te pè, m pa t ap Gonayiv. Ebyen, ok. E kòman w panse, komisè? Se 4 an, se 4 an m gen la. Kòman. Sa vle di m pa kwè. E nèg Gonayiv m ye, la nou leve, la nou grandi. Youn konn lòt, m pa kwè gon nèg ki ka fè m pè. Kòman w panse komisè n ap rive arete moun nou idantifye nan atak ki fèt premye janvye an, lò te genyen tout deplwaman sa a, lapolis, lame e nou pa t ka, prezans sa pa t ka anpeche nèg ak zam yo rive pre legliz lan kote ofisyèl yo te.